Hello baby, sa k ap fèt, sa k ap di? Jodi a. Se Max and Rose ki vini avèk yon nouvo videyo pou nou. Videyo a se? Videyo a se yon sijè ke mwen menm avèk Max ap debat. So, m ap poze l kesyon epi li menm l ap reponn, l ap detaye sijè a ban mwen antanke gason. Jiskavan n kòmanse avèk videyo an, n ap di mèsi avèk nouvo abòne nou, mèsi avèk ansyen abòne nou. Ou menm ki pral tonbe sou chanèl la pou la premyè fwa, pa neglije abòne, pataje, like, kòmante. Max and Rose renmen nou anpil e mèsi pou sipò nou e mèsi pou ou menm ki pral pran tan w, pran swen w pou gade videyo sa a. Ok mesye Max. Ok, kesyon m pou ou jodi an se sou ki kritè on gason dwe, sou ki kritè on gason dwe chwazi yon fi pou l marye? Ok. Yon gason dwe chwazi yon fanm pou marye, e pa sou bote l, e pa sou fizik li. E yon gason chwazi yon fanm pou l marye, li chwazi fanm nan paske li wè avni l nan fi a, e wè l demen nan fi a. E li wè si l gen 20 dola, fi a ka fè l rive 40, 50 dola. Gason pran bèl fanm pou show off. Men pa expect yon gason pral pran yon fanm pou bote l, pou fizik li. Gason ap pran fanm lan paske li wè avni nan fi a. Si l tonbe pi devan, vwè fanm sa ap kanpe ansanm avè l. Ok, men gen anpil gason ki di ke yo pap pran lèd fanm, fòk fanm nan, sitou an 2000, nan syèk ke nou ye la, anpil gason chwazi fanm se gwo bouda, fòk gen bèl figi, se gen anpil gason ki chwazi fanm sou kritè sa. Ok, m ap reponn kesyon sa avan w pwolonje. Ok. Yon gason, ok. Yon gason chwazi yon fanm. Depi gason wè fanm lan, li pi fokis sou bote l, sou fizik li, sou bèl bouda li genyen, pa fatige w. Gason sa ap vin ap pran de twa kou apre l ap chape poul li. Paske li pa bote. Men gason ki vle viv la vre, li pa al fokis sou bote a. L ap plis fokis sou sa ou gen nan tèt ou a. Li pa sa ou gen deyò, deyò kò w la. Ok, ok. Ok? M konprann. Se tout gason va okipe tout gason, menm si w wè gason te vakabon, l ap toujou bezwen gen yon bon fanm. Ok. Ok? Majorite, èske nan tan ou wè kounye a la, bèl fanm yo kounye a, sa w wè? Kòman? Sa bèl fanm yo fè? Majorite bèl fanm ou wè kounye a, sa ki gen? Sa ki plis kwè nan bote la, sa ki gen? Y ap fè koze. Y ap fè koze. Bèl fanm ap fè koze. Yo pa gen mari nan kay. Bon, sa m pa konnen. Ok. Yo jis yon gason vini, yo wè l bèl. Yo pral gad sa l gen, yo pral gad sa l gen. Apre de twa pase, nèg yo kouri. Men yon fanm ki gen, ki gen, ki gen, jan w di a, yon fanm ki gen sèvo, ki gen anpil bagay, ki entèlijan, lè w gen 50 goud, li ka fè w fè 30, 40, 40 dola. M panse ke nèg sa ap kenbe l di. Ok, ok. Ok, mesye Max. Kounya la, ok, si w t ap bay medam yo, sa k kwè nan bote yo sèlman, konsèy, kisa w t ap di yo? Ok, konsèy pou medam ki kwè nan bote yo a. Pa chache, pa chache pou w fè bèl kò, vo mye chache met plis bagay nan tèt ou. Gason, menm gason ki gen kòb la pral chache bèl fanm lan pou l ka pran plezi l. Aprè lè nèg la fini, nèg la ap kite w. Ou menm si pa egzanp ou pa gen anyen nan tèt ou, pi devan sa pral afekte w. Yon dezyèm bagay ankò, ou ka gen bèl bote vrèman, sot deyò fè aksidan, epi tout bote ale. M panse plis fokis sou met nan tèt ou, olye w al fokis nan fizik. Vrèman fò fè ti kò a bèl vrèman. E gen pafwa mwen renmen pran ti plezi vrèman ladan yo, mwen renmen wè yo. Sa pa vle di m nan ba yo non. Sa vle di w konn ap gade yo nan lari a? Mwen cheri, je la pou gade fò gade. E sa vle di mwen m pa bèl fanm? Non w bèl fanm cheri. Men gen pafwa ou wè yon moun, ou wè moun nan ba l, fò w ka gade menm si se. moun nan fè bouda l, but li pafwa moun nan byen bagay. Men, okontrè. Mesye Max di m pa bèl fanm. M pa gen pwoblèm a sa. M pa rive jiske la non mezanmi. Ok, sou ki kritè w te baze ou te avè m? Ok, kòm ou di konsa ke anpil gason ou wè fi kòmsi ki ka ede yo wè avni yo. Lè ke ou te kwaze m, ou te wè sa yo nan mwen oubyen? Yes, m te wè, m te wè sa nan ou. Epi gen yon bagay ou te fè. Sa te make m anpil. Ok. Ou pa bezwen bay detay, so. Sa te make m, sa te make m anpil. M vin wè, m di, waw, yon moun konsa, e pa tout fi k ap fè sa w te fè a. E m vin wè avè w, m panse ke whatever sa k pase a, m panse w ap kanpe avè m kanmenm. M pa konnen pi devan ou ka chanje, m pa konnen. Ou konnen lòm nou chanje a tou moman. Ok. But pou moman kounye a m pa ka konplèt. Ok, ban m yon verite sou tèt ou. But ki se yon defo. Yon verite sou tèt mwen ki se yon defo. M pa byen, verite sou gen nan tèt mwen. Yon verite de ou menm, men ou konnen trè byen ke li se yon defo. Li te yon defo, li pa defo ankò. Kisa l te ye? Verite nan tèt mwen, m gen fanm santi. Son verite. Ok, li te yon defo, li pa defo ankò. Sa fè li pa defo ankò. Ou sensè kounya? Ou fidèl? Yeah, paske mwen, m pa. Hey, pa bliye, videyo a pral sou YouTube. Whatever. Filè yo, oh. Ti fanm sou kote yo gen dwa wè l. Oh. M pa pale, m pa pale. Ok. So, ou pa gen kesyon pou mwen? Kesyon ban m yo. Lè ke verite a, m te, talè, m te chaje fi, men a mwen poze, m pa fokis sou, mwen konn fokis sou lajan. Ok. Chache lajan. Good job. Se e sa ki pi priyorite a. Ok. Ou pa gen kesyon pou mwen? Ou menm, kesyon m gen pou ou a. Ou te konnen epòk sa, ou te konnen m te gen dòt. Sa fè ou te vin gen kwayans nan mwen. E, atansyon. Ki fè koz. E, listen. E, talè, m ap pale, kite m pale. Ki koz ke ou te vin aksepte nou ansanm, nou marye, fè nou fè timoun. First of all, m pa t janm konnen w te dezòd. Ou pa t janm di m, mete m chita di m ou gen de twa kat fanm. Ou pa t janm di m. Ou te toujou di m, ou te toujou di m ou pa gen lòt fi. So, m pa ka konnen w te dezòd. On moun ki te konnen w te dezòd, se kòmsi m te konnen w te gen mennaj epi m pase men w nan men mennaj ou. So, ok, lè m vin konnen, lè w vin di m men kijan w te ye. So, pase w rete pase w. So, si kounya la yo, sa w te konn fè yo toujou ap fè yo, la ke mwen menm, m ka lache pye, m ka lage cha. Ou te sonje ou te marye nan move tan. Ah, sa vle di ke twonpri an se move tan li ye. M oblije rete nan twonpri an tou. Si pa gen twonpri, I mean, si gen twonpri epi gen pa gen respè pou m rete la, otomatikman gen twonpri, pa gen respè. Non, bon, m pa oblije rete la. M ka poze w yon kesyon tou. Gen pafwa ou konnen se medam yo ki koz nèg la al nan fi deyò. M di w. Ya bon, m di non, you know what? Bagay si, m pa pral detaye sou li la. Konn poukisa? Paske n ap vini avèk li. M ap vini avèk rezon paske anpil fwa mesye yo di se medam yo ki fè yo ale nan fi deyò. So, wè, m ap kanpe videyo an sou sa. Epi m ap vini a sijè sa lòt dimanch si Dye ve. Ok. Men m ap tann repons lan. Antouka, mes amours, ou menm ki pral gade videyo sa, pa neglije kite yon kòmantè epi di m kisa w te panse nan kòmantè e di m ki sijè ke ou ta renmen nou debat. But, epi nou n ap debat li. Epi n ap pale de sa. Nou pa pafè pou nou bay. Kòman di, m pa konnen. Se yon sijè li ye, n ap pale, n ap pale de sa ou menm. N ap di n sa n panse. Deja, m ap di mèsi avèk chak grenn moun ki pral pran tan, ki pral pran san pou yo gade videyo sa. N ap wè ankò nan pwochen videyo. Max and Jose renmen nou. Anpil. Bye bye, à la prochaine. Fè yon ti bo mwen avan w ale.